Wilky monchè e m apresye entèvansyon w lan frè m. Monchè, kokorat yo bay pou Matyas la, s on kokorat k ap mouri kokorat k ap mouri jan w wè l ye a menn. Anpil moun pale a misye, misye pa tande pyès moun. Mwen menm mwen gon konferans de près ke m t ap fè depi semèn pase, men m gon pakèt zanmi m, yon pakèt gran ki antoure m menn. Nèg sa yo, m ka site kèk ladann, mwen gen Berny, mwen gen Mèt Fèy Vèt, epi Tonton Bicha te pale avè m tou menn. Sa vle di kokorat sa, lè l ap fè diskriminasyon sa yo, se kòmsi m pa konprann misye, misye genlè gon pwoblèm pèsonèl avèk Martine Moïse, misye gon pwoblèm pèsonèl avèk Jovenel Moïse. Byen ke yo pa konn misye ni an pent ni an penti paske se yon kokorat li ye, kot kokorat la sòti an, yo pa konnen l. Gen moun nan ki chwazi mache pye atè, li fè l nan objektif, paske li te bezwen rive yon kote. Si moun nan li menm pa egzanp se andeyò l te rete, jounen jodi an li reyisi wi nan lavi l. Jounen jodi an li fè listwa. Ki istwa Matyas fè? Matyas sèlman te nan kad komedi. Kounye a la m pa konn kote l al bwè Florida, kote l t al bwè Florida l la. Chen mouri an pa respè figi nou sou gwoup lan. Ap pran idantite nou pou l ap fè kaka menn. Se tout kote wi anpil moun ap di m fè pridans. Men m p ap ba w manti menn. M konn tout rezo kote m ka jwenn li. Mwen menm, se nan geto a m grandi mwen menm. M konn kote pou m al pou m al dechouke l, pou m al denigre chen mouri an, pou l konnen se chyen l ye. Matyas se yon chyen Matyas ye menn. Depi lè misye rantre nan kad fè malpwòpte l yo menn, misye pa rele ni mwen menm ni Sara ankò, Nou menm nou just ret nan nou menm. Mwen menm map di sa sou gwoup lan mwen menm m son nèg konsa m ye m pa janm pè anyen mwen menm. E m son nèg ki ka batay. E m toujou di sa kèlkeswa moun nan. Li mèt te sou gwoup lan kèlkeswa kote a yo konnen mwen menm m son nèg ki pa pè chalè mwen menm. M prè pou m batay ak tout moun k anvi batay avè m. Kokorat yo bay pou Matyas la, ou konn sa misye fè? Li pa wè se nan pyèj yo pran l. Yo vrèman pran l nan pyèj. Premyèman, yo ba misye 8 milyon de goud. 8 milyon goud lan k ap fè l fè tenten konsa. Aprè sa, li vin gon lòt grapday monnen nan men l. S on nèg k ap fè tchoul boujwa santi menn, ki konprann li ka pran idantite nou vin pase nan tenten menn. Kòm nèg mwen yo te di m pa pale, mwen menm m pral m pral pale yon lòt jan mwen menm. M gon jan m ka pale. E m gon jan m pral rive sou yo, paske m ap desann nan geto a pou kokorat la. Paske gon pakèt moun menn k ap pede rele m non stil, y ap ekri m non stil m pa ka konprann menn. Ou wè sa m di w lan? M ap fè yon jan kanmenm menn pou m rive sou kokorat la, sou chen mouri an menn. Sou Misye al devan anbasad amerikèn, misye al fè yon grap, pa respè figi nou, misye al fè yon grap kaka. Anpil moun di Matyas fè respè w! Matyas poze w, fè respè w, li la, li la, li la. Bon, kòm tou yo pa arete granmoun pou granmoun, yo pa pran moun pou moun. Men m p ap ba w manti menn. Tonnè boule m. Ke m mande Bondye wè, ke m mande Bondye m pa fin fè rès ane a menn. Kèlkeswa malpwòpte m ta kwaze sou wout mwen ki ta poze m on kesyon de Matyas, m ap tou fè arete m a moun sa menn. Bagay serye baz. Wi sa w di a vre yo fè l li depi gen yon emisyon yo di w li pa angaje radyo a pou yo pa konnen si yo jis pase l se pa yon emisyon ki angaje radyo a se menm sa tou ki fè m te di w nan yon voice m te m voye m te fè entèvansyon an oh lè m fè entèvansyon an monchè M apresye hey tout entèvansyon w lan ekip ou wè k ansanm avè l la tout voye m anlè yo bliye Kokorat yo ratrap bay mwen pou atèl Matyas pwen la, m jwenn son kèk menas. kokorat k ap mouri kokorat k ap mouri jan w wè l Mwen ye a menm menm. sa m fè, Anpil m moun pale a jis misye, sere voice yo, misye m pa voye yo tande bay kèk pyès zanmi moun. m pou yo konsève Mwen l menm mwen pou gon mwen, konferans paske de près telefòn ke m mwen t ap toutan fè ap ban m pwoblèm. depi semèn pase, Sa vle di, men m gon monchè, pakèt zanmi misye m, se yon yon moun pakèt k ap detwi gran karyè l, ki antoure m li menm. vle Nèg sa tou yo, detwi nou m ka, m ansanm ka, avèk m ka site karyè kèk pa l. ladan l. Sa vle di nou Mwen menm, gen pou nou Berny, pa mwen gen gen ankenn chans pou nou Mèt gen Fèy Vèt, vizibilite ankò, tankou epi li tou Tonton Bicha detwi te nou pale ansanm avè avè l. m Se tou. tankou yon moun k ap nwaye Sa tèt vle li di nan yon dlo, kokorat sa li a, tou kenbe nou tout, lè l l ap ap foure fè nan dlo a ansanm diskriminasyon sa avè l. yo, se kòmsi m pa konprann misye, misye genlè gon pwoblèm pèsonèl avèk Martine Moïse, misye.